le monde, non pa m se Robertha, mwen se yon aktris ki jwe nan feyton ki se Pasyans e Lanmou Pafè. M ap envite nou ale sou chanèl la ki se MLK Promo Officiel. Kote nou jwenn yon sipèb feyton ki se Pasyans e Lanmou Pafè. Tanpri, abòne, like, pataje, di sa w panse nan yon kòmantè e se konsa n ap rive lwen. Bye! Bro, feyton an lage deja wi men. Yo, m bliye si e jodi a l t ap lage vre wi men. Yo, pa bliye, ou menm k ap gad feyton sa, abòne, pataje feyton sa ki se Pasyans. Depi piti m ap pase yon tray. Pa konn papa manman m pa nan travay. Jodi m grandi fò m chache yon travay. Pou m ka jwenn lamanjay. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Anpil moun te vire do ban mwen y abandone m, done m nan je m dlo pa janm sispann ap koule. Frè mwen fò w pa dekouraje. Lè pwoblèm lavi pran w a kout pye, mete jenou w atè priye, Bondye se sèl èt ki tande priyè malere. Vin kraze pwojè maryaj nou lan. Fè mwen konfyans baby. Poze wè, depi w wè kè malawonm. Bon Mati, ou gen gou, maladi a gon bon lè. Mesye gason. Ou konn ap betize anpil. Ebyen w di m te te gen fi ki te pase m kòman sa. Mann bay mann bay bòs la kòb bòs la pran. Kòman sa? Wi, konsa nou kanpe fini. Dog la nigga. Daluchi aka Vibe. Girl, sa w te konprann? Lari a se pou mwen li ye, fò pa konfonn. Men jodi a ou tou aprann. Bèl, mwen fò w konprann. Ou te vin pou dechèpiye, ou te konfonn. Men jodi a ou tou aprann. Ou te. Ebyen banm valiz la. Valiz la ki fè w pa ka rete a? M pa bezwen li. M ap rele oh Shit! Konsa menm? Ou t ap rache menm? Oh! Nèg la mande m tout non m. Oh Bondye, nèg la mande m tout non m. Gade manzè fache, m panse l pa tap fache. Bon lè l fache pa l se kòmsi m wè vizaj li vin pi bon lè l fache. M panse, m panse, m panse, m panse li tap lèd wi lè l fache. E pa konsa, gade menn. Bon, menm si l kontinye renmen manzè menn, m pap dekouraje menn. M pral ba manzè afè l lè m rive lakay la. M pral fon kijan pou m rele l. M kwè manzè ap fè tiktok pou mwen menm gwosè l. Men gwosè anba manzè yo pral jere bagay yo yon lòt fason. Bon, m moute lakay la. Yo, ou wè dènyèman men, m pa t ka rive nan baz men. Men sa k pase men, te gen dik te fèt ou fèt. Te gen dik te fèt? Wi, men pase wè. Enben kounye a ou sipoze. Yo, e bon di m te e te gen dik ki te pase men kòman sa sa te pase? Yo pase yo man bay man bay bòs la kòb li, bòs la pran kòb li trase. An pa bon, hein? M ap fè ti monchè. Non, mwen poko ka vide ba w flate konsa, mwen. Non, monchè, non, monchè, msye. Enben moto ou fè kòve. Plede bife m anba fo love. Ou te konprann ou ta pral detounen m. Sinon blofè a. Nèg la fè m damou li ye. Cheri! A ki è sa te pase? Ay! Sa k pase apa menm w chanje? M santi yon anomali pandan m parèt la. Bon, ok, an nou kite sa. Ou bèl wi. Ok. Ok, e nou vin pale la, se ke pandan m anndan, gen yon zanmi m ki rele mwen, l ap desann Ayiti. Se li k ap parenn maryaj nou. Sa vle di, misye se yon zanmi de longue date. Se misye k ap parenn maryaj nou e m kontan. Alò m pa kontan paske gen dola non. M kontan dabò paske nou te leve ansanm. Sa vle di, m bay parenn nan, ou menm, marenn nan sou kont ou cheri. Ou pa t janm konn pale m de zanmi sa a? Bon, alòske ou konnen peyi a kòman sa ye, misye te vin ale, bon, nou pa t tèlman konn pale de li vrèman. Se avan yè l rele m, epi m t ap esplike l, li di m l ap vini, epi m di bon, kòm n ap marye, m envite l, li di m l ap rive sou mwen. Ki lè l gen pou l rantre la? Bon, e alòske li di m l ap rantre nan mwa k ap vini, paske n ap gen pou nou marye nan 2 mwa ankò, l ap gentan rantre jis pou l ka fè ti pakou Ayiti. Sa k manke w pou l gentan aranje? Ou pa ka pran desizyon san mwen? Men cheri, m ka konprann wi, men se paske se pa marenn wi, m byen di w wi. Si se marenn, sa se ou k t ap an chaj. Non, men avan w al envite yon moun, si m gen pou m marye avè w, madanm ou m ye m nan kay avè w, m panse ke w te ka mete m okouran. Sipriz! Ou toujou ap fè bagay tèt cho. Men cheri, m bezwen yon bèl fi konsa. An, pou m kite w nan lari an la, epi pou vagabon pase pran w la? Ebyen, si m te jwenn kèk fi ki t ap viv lòt bò tou, m ta marye, m pa konprann. Se pa te fè bagay nan dyaspora. Men cheri, bon bon mwen m fè madoda tou. Semèn pase. Epi tou m mache. Mache mache. Epi tou m pran travèl. Men. Sa w ap di konsa cheri? Ou tann dat nou nan kay kounya nou gen nou pral marye w ap pale bagay madoda. Lajan fè chen danse. E pa mwen menm. Menm dyaspora pa ka kraze relasyon mwen menm avè w. Waww! Èske w si nan sa w di a? Oh! Kounye w nan kay avè m, kounye w ap viv avè m, ou wè kiyès mwen ye? Ou wè tanperaman m? Sa vle di, ou di yon bagay la ki epate m. Ou di yon bagay la ki pouse m aleksè pou m achte yon lòt machin. Oh my God! E machin sa a, apre jodi an, ou mèt fè sa w vle. Nan semèn nan, se dwa m. Yon bèl fi konsa, menm jan sistèm fè yon mizik konsa. Lò nonm gon bebe, lò nonm gon bebe, lò nonm gon bebe. Se pou karese l, se pou dolote l, ba l tout sa l bezwen. Oh, gade mari m te konn chante. Sa vle di cheri, nan avan maryaj, machin sa pa pral nan maryaj la? Paske sa nou achte li gen nan. Men se pa menm nan dyaspora cheri sa se depi fò ta do machin. Bon, ou konnen se zanmi m pa jis ba l parenn pou anyen. Pou kras ya. M jis, m vle fè onè tou pou l pa wè ke m son moun ki bagay, m ba l parenn, m pa ba l parenn. Ay pou montre m ke w gen gwo moun dèyè w. Ma chérie, sa va. Nou pa pre ayisyen. Eh, fò m ta wè Jason wi. Wi, ok chérie, ebyen panse aswè a lè n pral, lè nou kouche sou kabann n a pale plis de sa. Bon, m ap fè yon vi nan makèt lan. M pral achte yon bagay. Ah, ok chérie. Pa sòti non bebe. Non m pa sòti non, w ap pote yon bwè pou mwen. Yon bwè sèlman? Pa di pa al koze a lòt fi. Ou vin kraze pwojè maryaj nou an. Fè mwen konfyans bebe, ok? Sèlman pa plede pale nan lari a chak kote ou rive pridan wi baby. Sa tounen bèl. Mèsi chéri. Kijan map fè sòti? Ale bebe ou pale twòp ale pou kite mwen tounen tande. Mwah. Mwah. Bye, baby. Epi, ay, men non bon dyaspora sou Facebook ki t ap mande m, moun t ap pale pawòl maryaj. Bon dat maryaj la pral rive la, m pete yon sèl wi la. Ay, ay, ay. M pa t janm gen rezon. Si m pa t kite sa byen lanmou. Fò m ta wè Jayson wi menn, sa yon vye bòdè fòkè. Bon ti dam m tèlman renmen ti dam nan menm m pa ka fè anyen m pa ka fè. Ki kote w ap jwenn demwazèl sa a? Ou pa janm eseye pale avè l? M jwenn avè l, dèfwa li pa gen kòl, li toujou prese, li pa janm pran ti tan pou l pale avè m menm. Ou konnen, le pli souvan moun nan ap toujou prese, sa ka rive w ap ou menm w ap swiv li, paske ou menm ki renmen moun nan, tout sa moun nan fè w oblije asepte. W ap swiv li. Oh, li imilye m anpil wi. Ah menm si sa yon moun ou renmen. Anpil imilyasyon. Ou renmen moun nan. Fò li imilye w, fò li pale w yon jan. Si l rapid, w ap toujou di l twò fasil. Fò w degaje w. E Ayisyen ki konsa wi. Bagay ki fasil la, yo pa asepte l. Men, ou pa wè l sou wout ou menm pou jou sa yo la? Pandan jounen an m poko wè l non, m pa konnen. Kòm li soti, m ap soti, m ap fè pwomennen, m pa konn si m ap wè l. Non, fòk gen sa. Mwen menm ki ou menm, m ap toujou, tout kote l ye, m toujou la, m ap egziste. Yo pouse, men fanm nan papa. Men fanm sa pa pran lavi m. Fanm sa pran lavi m nèt. Mwen menm lakay ou ye, menm manje ou pa ka manje. Ala avè l. Li pa mal, li pa mal non. Ala lavi m. Pitit. Se sa w t ap di m nan? Wi. Ah! Ou pa jwenn nonm nan? Fanm byen bèl anpil wi. Jan m wè medam yo fre la, e kot moun nan ye? Si, men kouzen m, mwen jalou anpil, m pale tout Pale. Yo, epi tou, ou di wa fann tè bòs la. Sa di w konsa si men menm e pa tout tè bò sa. Ok, mwen, mwen jèn monchè. Ah, mwen jèn monchè. Yo pale, mwen jèn monchè, pa, pa, pa. Ou konnen tou men lè ti la ta ka fèt la m pa la. Fòk, se pa mwen konnen men. Yo, jan m di w men gon jan pou pale de bòs la papa. Yo, yo, gade yo pa. Yo. Ki bèl ti manman sa k pase n ap. N ap mete kran wè. Fè li gras. Sa li fè. Papa. Sa li, sa li, papa. Mesi. Oh. Talè, konsa menm ou sòti ou vin kanpe devan m nan? Ou konn kiyès k ap pale avè w la tou? Ou wè blòk sa? Se nou k dirije l. M fè sa m vle la. Ou pa konprann non. Kòman sa? Yo trè biza. Yo vrèman, vrèman biza wi. Konsa nou kanpe fimen? Ebyen, eskize m. Chili se yon fason pale. Kò, kò. Eskize m tou paske m te mal akeyi. La bon, la bon, la bon. Bon, m mande eskiz paske m te pale jan e jan m te pale avè w. E pa gen moun fò eseye konprann mwen. Oh, piti. E pa fou m fou. Jenòm pa manyen m. Tande, e pa fou m fou. Gade, de bèl bote sa yo ki anfas mwen la ki fè sa vin rann mwen yon ti jan m varye. Jenòm ban m pase. Jan mwen nèg la, nou kontinye, nou ban di la. Yo, sa n ap fè, n ap rive m pale avè w, m pa konnen kòman. M ap pale avè w menm. Non monchè, jan mwen nèg sa ye la, non m pa gen nèg la. Mwen tounen. W ap tounen? Non, ou renmen fanm mwen, konn ap. Non, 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 non. M pa wè pou ki sa w la, monchè. M pa wè pou ki sa. Mwen ta fè m sote wi. Yo! Se pa paske m panse sa. Bèl ti grenn, bèl petal. Shit! Letènèl! Gade yon fi! Monchè, ban m etidye plan m pou li. Netwaye l. Ou serye? Vrèman. M ba w konpliman la? Wi. Waw. Ou konn an betizè anpil. Betizè w rele sa? Pou jan m te wè w la kounye a pou di m. Mwen panse w bagay serye w genyen wi. Wi cheri. Ou panse se radòt ou m radote? Wi se yon bagay radòt. Men mwen la m panse w bagay serye w genyen jènòm nan kenbe w tankou moun ki malad. Depi an bal wòl. Ou wè lè m wè w la, pou mwen m panse se yon zanj wi. Kòman w kite syèl la menm? Kounye a tè a sa rele m pou l pase nan jwèt. Ou serye? Ou panse se jwèt? Kouzen, m pap ba w manti, ou gen gou, maladi a pran bon lè. Kouzen wè, depi w wè kè mal a yon moun, maladi toujou pran bò kote l. Sa yon lalin ki vini, yon lalin li ye kouzen. Non. Vrèman bèl. Wè la, manzè sanble avèk zanj Gabriyèl. Chet, baby, yo fè ti mal mwen ankò mwen. Kouzen, sa ki enpòtan menm, ou fò fè fè de twa lè yo va pale plis. Paske ou konnen gen kote nou prale. Pa manti non kouzen, n ap fè sa, men kouzen, wè nan eta m wè ti men sa sou la. Wè, lè demwazèl sa ta poze ti men sa sou tèt pa deja. Pwoblèm wi. Bon ou menm, ou oblije odasye nan yon nivo konsa? Kot madanm ou? Madanm ou genlè pa konn sa w ap regle nan lari sa. Cheri, ou wè mafi deja? M pa t oblije wè w non. Bon sa vle di jan m wè w la ou pa gen madanm? Pa gen bagay sa. Epi lodas. Pa gen okenn odas. Wè pou ou, se pou ou menm pa gen odas. Zanmi sa e pou ou. Oh, se kouzen m. Kouzen m wi. Se blofè. Non, m pa blofè. Poukisa ou oblije di kouzen m? Vrèman renmen w pou kouzen m. An palan de sa, ban m kòdone. Pran nimewo m bay madanm ou, fè madanm ou jere m. Non, pa di bagay sa. Ou bay madanm. Mwen m ap mache nan lari, m pa menm konn. Ou menm panse se yon pwoblèm ki gen, m panse dlo t ap voye m achte pou li. Non, e menm li wè, menm kote a li te malad epi tou. Wè, fè m konfyans. Kounye a konpè li pa menm bon konsa, m pa menm rekonèt mesye an. Fè m konfyans, fè m konfyans. Ban m ba nimewo telefòn nan, ban m ba nimewo telefòn nan. Nimewo a pou misye. Men m ap ba nou la, a kondisyon. Mwen se yon moun ki dwòl wi. Pa gen madanm, pa gen. Depi w rele w wè yon fi, pran apèl la, w wè yon fi. Se kwa misye fè? Non, li pa fè. M konn kiyès nou ye byen. Ebyen, ok, mèsi. Pou pasyans ou ban mwen an. Ok, kouzen. Franchman, m gentan wè m nan lari. Pou mwen, m pa t ap vle. Mwen kounye a m rankontre avèk. Non, w ap deplase avan epi. Fò ti deplase. Non, fò ti ale pou m ka wè. Fò ti deplase. Wè, fò ti ale, fò ti ale. Fò ti ale. Kote w mwen vle rete. Ou se sèl fi ki fè mwen souri. Ou se sèl fi ki ban mwen plezi. Cheri ou renmen m pa pou lajan. Ouo, pa pou lajan. Bon sa lavi ye. Men menm m pa t atann a sa, se pou sa. M pa t atann a. Jiskaske m mouri. San ou bebe m pa gen lavi. Avni m ap peri. Gen moun ki di pou mwen w s on lò. Se pa manti ou pi plis pase lò. Manmi cheri. Mesye, gason! Gade kòman yo konvenk demwazèl la, demwazèl la menm bay nimewo. Sa! Kounye a la e konsa tou, m ap pran kout la tou. M ap nan la m yon kote. Gade kòman yo pran kòb, bay madanm, bagay. Epi demwazèl la kwè l vre. L ap konnen. Mwen m panse l malad. Li vle fent li pou l te ka pran nimewo demwazèl la. Li pran l vre. Epi demwazèl la ba li l vre. Tan blofè. Monchè, gason ayisyen monchè, wa ka konprann yo ditou non. Yo pa janm gen madanm non wè yo. Se ou, se ou, Se pou ou m ap chante, cheri lovin ban.